Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and the Light Ministries, yon kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen se Doktè O, epi sa se I Pray Bold to the God Who Restores. Mwen priye ak konfyans bay Bondye ki restore a. Jodi a se samdi, jounen restorasyon entènasyonèl ak entèjenerasyonèl nou an. Kèlkeswa kote ou ye jodi a, pran yon gwo souf, kalme kè w devan Seyè a, epi ann leve Ayiti, jenerasyon k ap vini yo ak tout lòt nasyon yo devan Bondye ansanm. Ezayi 11, vèsè 6 a 9 di, Lou a bral viv ansanm ak ti mouton an, leyopa a bral kouche bò kote kabrit la. Tè a bral plen ak konesans Seyè a, menm jan dlo kouvri lanmè. Amèn. Lè nou ap fè fas ak pwoblèm pèsonèl, li fasil pou nou konsantre sèlman sou bezwen pa nou, fanmi nou, kominote nou, sikonstans nou. Men kè Bondye toujou pi gwo pase yon sèl moun, yon sèl fanmi, oswa yon sèl nasyon. Pwofèt Ezayi te wè yon jou kote lapè t ap ranplase konfli. Yon jou kote prezans Bondye t ap transfòme relasyon yo, kominote yo, ak nasyon yo. Apre sa, apòt Jan te wè moun ki soti nan tout nasyon, tout branch fanmi, tout pèp, ak tout lang kanpe ansanm devan twòn Bondye a. Ala yon bèl vizyon! Diferan nasyon, diferan kilti, diferan lang, men ini nan adorasyon, ini nan lapè, ini nan prezans Bondye. Jewova Sabaot nou toujou ap gouvène sou tout nasyon, tout jenerasyon ak tout pèp. Li wè lagè yo, li wè soufrans yo, li wè divizyon yo, li wè kominote ki kraze yo, li wè Ayiti, li wè tout nasyon yo. E li pa bliye pwomès li yo. Lapè pi lwen pase fwontyè vle di kwè Bondye toujou ap travay pi lwen pase sa je nou ka wè. Sa vle di kwè gerizon kapab rive nan nasyon yo. Sa vle di kwè yon revèy espirityèl kapab rive nan chak kè, nan chak kominote yo. Sa vle di kwè jenerasyon yo kapab reveye pou Bondye. Jodi a nou chwazi kwè Bondye toujou ap travay atravè tout latè. Leson pou n sonje jodi a, fanmi m, lapè Bondye pi gwo pase pwoblèm nou yo, kominote nou yo, e menm nasyon nou yo. Ann nou priye. Seyè lame nou an, nou onore w, nou renmen w, nou adore w, nou di chapo ba pou ou menm. Pa gen anvan w, pa gen apre w, e w pa gen rival. Tu es le Dieu des dieux, le sauveur des sauveurs. Nou onore w kòm Bondye souveren nou an, ki gouvène sou tout nasyon, tout jenerasyon ak tout pèp. Pawòl ou deklare nan Apokalips 7, vèsè 9. Apre sa, mwen gade, epi mwen wè yon gwo foul moun pèsòn pa t ka konte, ki sòti nan tout nasyon, tout branch fanmi, tout pèp ak tout lang, kanpe devan twòn nan ak devan Ti Mouton an. Jodi a, nou remèsye w paske pouvwa w depase tout fwontyè, tout lang, tout kilti ak tout jenerasyon. Mèsi paske lapè w toujou ap pale ak nasyon ki boulvèse yo. Mèsi paske lanmou w toujou ap rele moun yo tounen vin jwenn ou. W ap toujou avè nou. Se wa linivè lan ke w ye. Pa gen okenn nasyon ki twò lwen pou w rive jwenn yo. Pa gen okenn jenerasyon ki depase espwa. Pa gen okenn kominote ki depase pouvwa restorasyon w. Papa fidèl nou an, aprann kè nou aliyen ak plen lanmou anba volonte w. Pawòl ou fè n sonje nan Ezayi 2, vèsè 4. Li pral jije ant nasyon yo. Yon nasyon p ap leve nepe kont yon lòt nasyon ankò, ni yo p ap aprann fè lagè ankò. O, alon bèl jou sa va ye! Jodi a nou lage rayisman, nou lage divizyon, nou lage vyolans, nou lage prejije, nou lage laperèz, dezespwa. Ede pèp ou mache nan imilite, konpasyon, inite ak laverite. Aprann jenerasyon sa chèche prezans ou, epi swiv chemen ou yo, Seyè. Aprann nou viv byen nan monn nan. E Papa, tanpri, ban nou lapè, bay chak kè lapè, ekstra pè, ekstra jwa, ekstra padon. E ban nou gerizon, yon gwo revèy espirityèl. Se sa n bezwen, wi, Seyè. Ak restorasyon atravè nasyon yo ak jenerasyon yo jodi a. Pawòl ou fè n sonje nan Jowèl 2, 28, w ap vide lespri w sou tout limanite. Seyè, touche Ayiti, non, avèk gerizon ke se sèl ou k ka bay, avèk sajès, stabilite, ak espwa, yon espwa ki renouvle, ranfòse fanmi yo, pwoteje timoun yo ak jèn yo, ranfòse paran yo ak granparan yo, lidè yo. Nou vle pou nou tout gen krentif pou ou, Seyè, entèsesè, beni nou avèk plis entèsesè, pwofesè, envantè, syantis, pwofesyonèl lasante, travay sosyal yo, moun k ap travay, ebyen, kòm sekouris, pastè, misyonè, jounalis, o, pwofesyonèl nou yo, travayè nou yo. Ranfòse legliz yo, Seyè, ranfòse lekòl yo, lopital, gouvènman, ministè yo. O, Seyè, kominote nou yo. Bay pwovizyon pou moun ki san kay, bay pwovizyon, Seyè, pou imigran yo, refijye yo, ki pa gen kote pou yo met tèt yo, Seyè. Granmoun frajil yo, timoun vilnerab yo, Seyè. O, Papa, pote lapè kote ki gen vyolans, pote restorasyon kote ki gen destriksyon, pote inite kote ki gen divizyon. Papa, reveye jenerasyon an. O, kote pou se laverite ki dirije kè yo avèk prezans ou. Epi, Seyè, kite yon gwo revèy espirityèl leve atravè tout kominote, legliz yo, lekòl, vil yo, Ayiti, nan tout nasyon, Seyè, pou glwa ou e pou jwa nou, Papa. Seyè Bondye nou an, Bondye de mizèrikòd nou an, padone n pou fwa kote nou pèdi espwa pou nasyon yo, pou kominote oswa jenerasyon aveni yo. Padon nou, paske pafwa nou kite laperèz, amètim, divizyon, endiferans, oswa, ebyen, mal konprann grandi nan kè nou. Jodi a nou lage dekourajman, dezespwa, divizyon, prejije, endiferans espirityèl. O, nou lage tout nan men w, Seyè. Nou lage tout atitid, tout move konpòtman. O Seyè, ranpli kè nou ankò avèk lafwa, avèk konpasyon, inite, lanmou, espwa. E Seyè, mete plis konfyans nan kè nou. Ban nou plis jwa, ban nou plis lanmou pou nou adore w. Ban nou plis pasyon pou nou rete nan pawòl ou, pou nou obeyi w. Ede nou pou nou fè w plis konfyans de tan n ap tann ou, Seyè, de tan n ap tann delivrans ou, de tan n ap tann, Seyè, pòt ouvri yo, restorasyon yo, Seyè, nan men w. Pawòl ou deklare nan Sòm 85, 10, lanmou fidèl ak laverite ap rankontre ansanm, jistis ak lapè ap anbrase youn lòt. Jodi a, nou kwè restorasyon ap leve ankò. W ap geri nasyon yo, w ap restore fanmi yo, dans le nom précieux de Jésus-Christ. W ap reveye jenerasyon, w ap rale moun yo tounen vin jwenn ou nan prezans ou. W ap leve lidè yo, w ap ranfòse kominote yo, e w ap prepare yon gwo rekòt espirityèl. Nou beni non w, Seyè. Se konsa nou priye w. Par ta puissance et pour ta gloire, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Kounye a, nou deklare sa ansanm, fanmi m, par la foi. Bondye toujou ap travay atravè tout nasyon. Lapè ap leve ankò. Espwa ap genyen sou dekourajman. Inite ap leve pli wo pase divizyon. Seyè a ap restore fanmi n yo, kominote nou yo ak jenerasyon a vini yo. Ayiti, ebyen, gen yon plas espesyal nan kè Bondye, ebyen, Bondye pa bliye Ayiti. Tout nasyon yo fè pati kè Seyè a. E limyè Kris la ap kontinye klere atravè tout tè, paske Seyè nou an, Seyè lame nou an, toujou ap gouvène. Dènye ankourajman pou nou fanmi, pa janm souzestime pouvwa yon lapriyè ki fèt avèk lafwa. Petèt ou pa janm wè tout lavi w lapriyè w, enpak lapriyè w. Petèt ou pa janm konnen tout pòt Bondye louvri apati de lapriyè w, wi. Petèt ou pa janm konprann tout enpak obeyisans ou genyen. Men Bondye konnen. Lapriyè w yo rive pli lwen pase je w ka wè. Kontinye priye pou fanmi yo, kontinye priye pou Ayiti, kontinye priye pou jenerasyon k ap vini yo, kontinye priye pou tout nasyon. Bondye ki restore a ap toujou travay atravè tout tè a. E plan li yo ap akonpli kanmenm dans le nom précieux de Jésus-Christ. Envitasyon nou gen pou zanmi nou yo, si toutfwa ou pa gen yon relasyon 100% avèk Jezi Kris, ou pa si e sèten, men opòtinite pa w jodi a. Jezi renmen w, li te mouri pou peche w yo, li leve sòti vivan e l envite w antre nan yon relasyon restore avèk li jodi a. Priye konsa, Seyè Jezi, padone m, sove m, dirije m, epi ede m viv pou ou menm. Mèsi paske w renmen m. Mèsi paske w te mouri pou mwen. Mèsi ou leve sòti vivan nan tonbo a. Jodi a, mwen mete lafwa m nan ou e ede mwen swiv ou tout jou lavi m. Nan non Jezi Kris mwen priye w. Amèn. Zanmi m, se sèten, si w te priye a tout onètete, a tout kè, byenveni nan fanmi Bondye. Nou kontan anpil avè w jodi a e pou ou jodi a. E syèl la ap fete avè w. Wi, Bondye ak mizèrikòd li ap mache avè w pandan tout jou lavi w, e w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje nou sèvi Bondye ki restore a fanmi, n ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Bondye. Rete ankouraje, rete restore, ebyen, fais de l'Éternel tes délices, fè Seyè a jwa kè w, delight in the light.